ou konnen bò kay ou, e m ka fè tout sa menm, bò. Lajan, hello. Kote w mete telefòn nan, m panse ke son an pa bouche. M sot mande nou sa depi talè a. M mande èske se mwen sèlman ki tande koupi la oubyen èske nou tout tande l? Yeah, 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 nou tande m la? Ou pa te byen sa, ou te di koupe. N ap kontinye. So, ou te di koupe, so. Wadou, ou gen bouch dezòd la tou baz, ou pa merite l pou granmesi. Sorry, non, li te di koupe, m panse sa l si te mande si nou te tande, sorry. Rete! Ah, e Saj. Saj. Se pa imèn non, pa manzè pa imèn non frè m. Saj. Son deyès li ye. Di Wadou ap met dlo nan dife l tande. Bestie, what's poppin', baby? Di Wadou ap met dlo nan dife l tande, Saj. Pale, ou mèt pale, pale Bobs. Yeah, pou m reponn frè a, e m te deside chanje stil lan epi chanje stil, chanje atis lan nèt epi fè lòt stil tou pou m fè moun yo fè fas avèk lòt stil ke m konn fè. M te fè afro konpa, m te anonse konpa k t ap vini an, yo pa t vrèman pote atansyon. Bon, depi se mwen ki fè yon bagay yo pa pote atansyon. Epi m te fè konpa, m te fè. M pa vle w di sa non bro Karim. M pa dakò non. Ah yeah. Bon Ankò a li rive sou yon pakèt moun. E ou kapab wè, lè ou fin lage mizik Bon Ankò a, moun yo vin wè w yon lòt jan. Non, m te toujou yon lòt jan. Ayisyen men sa y ap tann. Bon emosyon, bon emosyon, bon emosyon, silvouplè. M pa di w pa t yon lòt jan non, m di w moun yo vin wè w yon lòt jan. Yo vin wè w yon lòt jan, sa pa vle di ke w pa t konsa. Gen dwa se kounya la ou vin montre jan sa nan ou, moun pa t sa, men se kounya la ou vin montre l, donk yo vin wè w yon lòt jan. Bon, e bon, m kontan ke yo akeyi. Gade lè yon moun ap pale tout moun mute, tout moun mute tèt yo paske li fè eko vrèman vre. Tout moun mute tèt yo lè yon moun ap pale yo unmute li. Ou konprann? So, e jan Joe di l lan, e m te goumen anpil pou m te mete tèt mwen nan yon nivo, e sa k fè w ap wè menm o nivo videyo, m te fè yon gwo bout tonton depans pou videyo sa, e yon depans ke m regrèt, e m pa t dwe fè, e menm lè li fè, li rete yon gwo videyo nan karyè m, men m rete kwè se yon depans ke m fè dans le vide, paske lè w depanse yon kòb konsa w fè yon mizik, epi ou fè yon gwo bout videyo, w depanse yon pakèt kòb, epi lè w monte videyo sa sou chanèl YouTube ou, Lè w gade w wè gon moun k achte dwa mizik la. Non sèlman l achte dwa a, nan menm semèn l achte dwa a, bòdè, e rete w rete w wè kòmsi la menn, yow, ou pa gon dola k ap antre sou mizik lan pandan mizik sou milyon, prèske 2 milyon vyou se moun nan k ap touche menn. E sa vle di menm bòykòt la m sibi l sou tout fòm. E yo pran m sou tout fòm. Y ap bòykote m, y ap kreye move bagay, y ap vann move imaj de mwen. Vrèman pèsonaj mwen y ap pa janm afiche l. Yo vann yon lòt tip de mwen menm. E sa k fè m vin rale kò m sou rezo an. But si yon moun wè m plis kounya la, si yon moun plis wè m kounya se sou TikTok. Pase pandan ti tan m rete lakay mwen kòmsi m twouve m yon jan sèl, m toujou m yon jan like yo, m rete nan mwen menm m santi m yon jan ap varye nan kay lan. A yon peyi tèt anba, ou pa ka jwe pwogram. Bon menm lè peyi te bon m pa t konn jwe. Bon peyi vin pa bon, m pa pèfòme, m pa fè anyen. And m oblije monte sou TikTok lan, m distrè, m trip a moun, m chante, m bay tèt mwen plezi, like yo, jan m sot di l talè an, pou m ka santi m egziste, m oblije bay tèt mwen plezi. Men yo, se avèk yon fyète m toujou fè l. Menm lè m konnen sa m te sipoze jwenn nan, m pa jwenn li, men yo, m fyè de mwen menm, m renmen travay m ap fè a. E m renmen chak grenn moun ki renmen m tou, e chak grenn moun ki pa renmen m, m ap di nou tande m. Tande m omwen pandan 30 minit pou wè si w pa renmen m tout bon. E monte sou chanèl lan, abòne avè m epi tande, tande, tande omwen 3 mizik. Tande 3 mizik, depi 3 mizik mwen fè pa rive sou ou pa bezwen renmen m ankò. Blòk mwen tout kote so. E m ap di mèsi a chak moun tou ki ban m kout men pou m mete m kote m ye a, Miami Boy. E chak grenn moun ki kontribye nan nenpòt sa m ap fè. So m ap di yo mèsi. So, ke Granmèt la kontinye fè wout li non. Sorry, Bob ka yo fè live la tris wi man. Sorry. Non, m poko, m pa vle tris non. Non, tande. Tande, ban m yon segond. Bob ka pa fè live la tris non baz. Ban m di yon pawòl. Laplipa ayisyen pa vle asepte reyalite lavi. Bob Kay ap di sa l santi, l ap pale sa l wè. E m asepte avèk Bob Kay a 100 pou 100. Bob Kay gen dwa di ke gen anpil moun mizik li yo toujou li toujou panse mizik li yo pa rive sou anpil moun. Sa depan de love, sa depan de akèy yo bay nèg la nan sosyete a mesye. E mwen m ap di sa ankò, m toujou di sa nan live n ap fè. Bob Kay se sèl grenn rapè ki pran pil imilyasyon nan sosyete ayisyen. Sa m di a m siyen dèyè l. Nèg kouwè Bob Kayou, misye ta sipoze lwen. Mizik misye vrèman, vrèman, vrèman gen anpil enspirasyon, gen anpil bèl tèks. Gad yon dènye grenn mizik misye lage la. Franchman m tande mizik sa menn yo. Mizik sa fè m santi m yon lòt moun menn. Paske m se ayisyen. E non sèlman gade imaj mizik misye a avèk tèks yo nan mizik la, e gwo imaj la avèk tèks la di w yon lòt bagay diferan baz. Si yon moun ap pran san w, pran tan w ap tande Bob Kayou baz, se yon grenn rapè ki ta sipoze merite anpil bout respè baz. M pap ba w manti. Bon respè a yo pa ba li l. Sa pou l di a e pou l di l mesye. Kote bagay la ye a fò n mete l la. Mwen m pa asepte lè n ap di Bob Kayou non, non. Nèg la gon jan l konpòte kò l, gon jan l kenbe, li kenbe standard li, li sipoze kenbe l konsa. E sa fè l gen anpil moun ki respekte l pou sa. E pa bliye, nan endistri mizik ayisyen an baz, gon jan pou ye si w pa konsa li pap bon pou w pap pase. And I heard people used to say that se kolòn ki bat. M rayi lè moun di bagay sa. M rayi lè moun di bagay sa. Mwen menm pou mwen, Bob Crash yon gwo bout atis mesye. E nèg mwen m anpil, m respekte l anpil, m toujou di l sa. Nou pa fè dyalòg de sa. So, Bob Kayou have the right way pou l di sa l ap di yo la. E pa de tris, l ap bay verite de lavi pa l. Men lavi m son istwa tris men. Se sa k fè yo. Se sa, se sa m ta pral di wi. Yeah, I know, I know. Dark skin. An menm tan tou, ou pa ka anpeche yon moun tris non paske l tande yon bagay. Non, Yon istwa ki pa jamè bro, ki pa fè plezi, ou pa Vwala, men se kòmsi nan sa ou ta vle montre la. Anyway, Bob Caro, m ap tounen sou moman ko a. Ou di konsa ke ou fè yon pakèt depans, wi m konprann. E èske ou konn ki moun ki mete copyright sou mizik lan? E nan ki kondisyon moun fè sa? Ou pa konnen? Non, paske mwen premye bagay mwen fè, wòl mwen antanke atis, se fè mizik lan epi monetize l kèlke pa, m konnen pou moun pa ka gen oken dwa sou li. Sa vle di si m gentan monte sou TuneCom m monetize yon mizik, epi kounye a m pran menm odyo sa m mete l anba videyo an, m sipoze yo moun pa ka ban m copyright. Men gen yon bagay ki fèt, so lè moun nan Etazini, nèg la konnen sistèm nan ke nou, li konn entènèt la konn ke nou, li konn yon pakèt pòt pou l pase pou l fè sa, so nou menm nou pa okouran. Nou menm atis ayisyen, nou sèlman kontante nou mete bagay yo sou platfòm, nou konnen y ap vann, yo pwoteje. Men gen nèg li menm ki ka pran li menm l al pi lwen ke sa, epi l achte tout dwa sou mizik la nèt. So, Bob Kayou, kesyon m gen pou ou, avan w te soti mizik lan, ou pa t mete copyright sou li? Yeah, sou TuneCore. M te monetize l. Ok. E lè w te mete l sou TuneCore, kisa TuneCore te di? TuneCore te aksepte? Mizik mwen an prè pou pataje, li voye tout lyen yo ban mwen. TuneCore, Spotify, li voye tout lyen yo ban mwen nèt pou m pataje, sa vle di mizik mwen ready. Beat, now, ann al nan beat. Beat mwen orijinal. Beat mwen, bon se yon beat m chita mwen menm avèk Olikis nou chita m di men kijan pou jwe, men kijan, men kijan, men kijan. E Saj m kwè k met gita sou mizik la. Saj kraze nèt menn lè mizik lan fini. Èske te gen leak kòmsi kèk nèg ou te voye bay tande mizik? Non m pa janm fè sa. E sak fè w wè mizik mwen fini la m pa vle voye l bay Saj. Menm lè m konn Saj se yon nèg ki gen prensip, l ap annik pran l li fè sa l ap fè al voye l tounen. M plis anvi monte al jwenn Saj, m fè l jwe. E pou lè yon bagay pase m konn kiyès pou m bat. Men Saj twò saj, m pa bezwen al nan kont avè l. Non, men tande wi la. Se twò saj menn. Sa on ti jan, nou wè sa on ti jan dwòl menn. Ou fin mete copyright sou mizik ou. Yeah. Yo asepte l, apre sa pou yo, yo retire copyright pa w la pou yo mete pa yon lòt? Non, yo pa retire pa m nan non. M toujou, lè m al moute sou TuneCore, m toujou monetize. Men, kòm pa gen Si w al monte sou YouTube, monte sou YouTube mwen an kounye a, w ap wè tout mizik ki monetize, w ap wè mizik sa pa gen dwa pou l monetize. Menm lè m mete yon mizik sou TuneCore, m al dèyè monetize l sou YouTube mwen, yo kite l monetize paske YouTube mwen senkwonize avèk TuneCore m. Sa vle di yo ban m aksè pou m monetize l. Se, si w wè m pa ka monetize l, se paske gen yon moun ki achte dwa deja. Non, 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 ok. Sa vle di ke ou pa ka monetize l sou chanèl ou an? Non, li, m just mete l, bon, yon mizik ki prèske a 2 milyon view, ki pa tire kòb mwen an non. Video sa e pa de kòb li pa koute non baz. M pa menm di sòm nan la men. Pito m te pran lajan sa m te fè biznis menn. Talè, talè. Bon Kayo, ann pa lage l konsa. Èske w verifye account TuneCore de kòb k ap antre? Paske gen plizyè fason wi. Bay. Go ahead, Wado, sorry. Ok, Joe, m konprann kisa Bob Kayo ap di an. Wi, se tankou li menm platfòm ke li konnen yo, se sa ke li menm li met mizik li sou yo. Li gon zanmi m sa rive l tou. Manzè fenk fè yon mizik, men li bay mizik la, li anrejistre mizik la se sou TuneCore. But li gon moun ki pran mizik la, li vòlò l, li anrejistre l sou DistroKid, epi se moun nan k ap fè lajan kounya. So, m konprann kisa Bob Kayou di a. Yo pale de DistroKid, wè lè ou retire l sou yonn, w al anrejistre l nan yon lòt, l ap gen copyright ladan l. Probably lè Bob Kayou t ap fè l lan, li pa t mete copyright li sou li everywhere. Nan tout, tankou nan tout platfòm li te ka rele DistroKid, nan tout nèt nèt kote ki ka gen copyright. Li gen DistroKid fè sa. DistroKid pa yon platfòm kote ke ou mete mizik ou pou l jwe l non. DistroKid se yon distribitè. Distribitè li ye. Ou konprann, men depi ke ou anrejistre mizik ou, ou ka fè yon mizik la epi m pran beat la, mwen anrejistre l nan DistroKids, epi m mete l se pou mwen li ye, lè m mete l, lè m anrejistre l, lè top, kòman rele Topic? Lè y ap poste l sou YouTube pou mwen, jou m vle pou l release la, yo p ap ba w, yo p ap ba w bagay sou li non, y ap ban mwen menm dwa sou li, paske m mete no copyright anywhere. Ou pa gen copyright sou li. Tale. What's the point of. Li pa gen copyright strict sou li. Li pa gen any copyright, li pa, menm si l ta poste l sou channel li, li p ap janm jwenn lajan sou li. M konprann kisa Bob Kayou ap di a. Paske I told you, m gen, mwen menm m poko fè mizik tankou pou m mete deyò, men m gen zanmi m ki fè mizik, sa rive yo. Wadou, si se konsa l ye, anpil love. Twòp moun t ap plede pran mizik moun al anrejistre l. Ou konprann? Li t ap tounen yon biznis. Paske tou de platfòm sa yo se platfòm ki legal, ki la pou ki la pou rezoud kesyon copyright. Si m mete, si m monetize mizik mwen nan TuneCore e k ap distribiye l tout kote, imedyatman l ale nan. Ou pa konprann sa m di w la non love. Ban m di w cheri. Wè i fenk di l lè l ap pale a li sot di w sa, li di w ou konnen yo menm Ayiti gen platfòm ke nou menm ki Miami, nou konnen ke yo menm yo pa konnen. Sa vle di wè moun ki itilize tankou whatever platfòm nou menm, bon wè menm ou menm ki konn anpil bagay nan computer, gen bagay m ka fè ou detewonp li natirèlman. I fenk di w sa, gen de bagay li menm i konnen ke lòt, gen de bagay lòt moun konnen, li menm i pa konnen. Èske w konprann sa m di w la? Sa w ap di a, w ap di li pa fè sans, li fè sans paske mwen menm m di w, e pa li menm sèl sa rive. M gen zanmi m sa rive. Lodi ou pa voye dèyè m. M gen zanmi m sa rive wi. Yo, ok, men kote li dwòl la, se le fè ke Bob Kayou ka fè kòb sou mizik lan, epi lòt moun nan ap fè kòb tou, m twouve sa yon ti jan dwòl. M pa fè kòb non. Ou konn sa k fè m vin wè mizik la gon copyright ki monte sou li? Dabitid, lè w mete mizik ou sou TuneCore, ou pibliye l, lè w fè videyo mizik lan, li kite l monetize, li rive yon nonb de tan, TuneCore retire tout dwa yo, li pran tout dwa yo nèt. TuneCore gon mòd li di m pran tout dwa yo. Sa vle di sa w te gentan fè sou YouTube lan tou rete la, men li menm se tout kòb li pa jwenn li. Ou wè sa m ap di w? Men mizik lan gen dwa pou l monetize. Paske l konnen chanèl sa asosye avè w. And se lè kounya m pa jwenn, li pa ka monetize ni sou YouTube mwen, pandan m te monetize l sou TuneCore mwen. So sa vle di depi w pibliye yon videyo, depi YouTube ou senkwonize avèk TuneCore an, lè w fin pibliye videyo an sou YouTube, w ale sou YouTube Studio, w ale, w al monetize tout bagay nèt pou lage l. La, tankou avan yè m fè yon erè, mizik ou wè m lage ki rele Leve vwa nou an, m fè videyo an, ou konnen lè se ou ki ap manage tèt ou, se ou k ap fè tout bagay my nigga. So, m forget bagay la nèt, m lage mizik lan patnè, m tou al nan gym. Mizik gentan a 5 K, menm kote m lage l la. On lòt moman m voye je m wè l a 11 K. Men lè tout sa m nan gym nan m di a ti mizik la ap mache bagay. Se jis nan pita lè l fè minwi pandan m moute nan yon live, epi m sòti nan live la, m di bon m al gade m wè. E lè a m wè, mizik gentan sou 28 K, e lè sa m pa monetize. Ou wè kounye a la m a tout mwen monte m al met monetizasyon, m poko fè kòb sou li. Bon, tande, wi, mi tande wi. Ou pa ta sipoze ap nan distribiye mizik non. Nan level atis tankou w. Se toujou ale nan distribitè a. Nan distribitè a m ale, e pa mwen ki fè l. M pare, m peye TuneCore epi TuneCore fè tout distribitè, li fè tout bagay yo nèt. Tout distribisyon, epi ok, ou pa bezwen worry twòp non de li. View sa ou pa pèdi yo. You gonna get paid for them. W ap touche pou yo. Bon, m ap tann. Kòm gon moun ki te di m depi w fè milyon view an, apre 1 an, yo gon frè yo bay, bay, so I don't know. So, m ap tann toujou, m wè m prèske sou 2, m kwè m a 1.6 milyon kwa. Sou yon mizik oubyen an total sou paj, sou chanèl ou a? Sou chanèl mwen, m a 1 milyon pwen 6. Non monchè, ou sipoze gen plis monchè, Kayo monchè. An total wi. Yeah, 1 milyon pwen 5 ou pwen 6 m kwè m gen nan Boom Ankò nan videyo a. Non ou gen sa ou gen nan Boom Ankò sèlman. Sa vle di m ap di w an total sou sa yo sa YouTube bay lan se pa pou yon mizik se an total. Ah, se pou total lan? Oh, m gen, m chache mwen. Bon, m gen mizik ki prèske gen milyon. Mizik m fè ak Kenny prèske gen milyon. M gon mizik ki rele Bon mwen, m gen mizik ki rele Kidnapping nan ki a 400 konbyen. Ah, m plen mizik ki pre milyon. Mesye TikTok sa depi lè m konn TikTok la m pa vle dòmi. An sa nan mesye. Fò m dòmi. Je m tonbe nan tou. E Joe, Joe ap verifye pou ou. Paske bagay sa, wi. Li monetize baz paj ou a. Ou sûr? Men ad ap pase sa son ad kap fèt sou account ou an. Wi. Non, si w al nan YouTube. Bob Kayo Officiel. Yeah. Si w al nan YouTube Studio, pa egzanp, si m monte nan YouTube Studio mwen montre w, w ap wè li pa ban m dwa monetize l. Enben se la kòb la pral fèt, se nan YouTube Studio kòb la pral fèt. Se la y ap peye. Ok. Kiyès M gen yon lòt kesyon pou ou Bob. Kiyès ki mete mizik lan sou YouTube ou? Mwen menm. Ou menm oubyen yo menm? Mwen menm ki mete. Vwala. Se pa moun. Bob Kayo. Ou fin peye yon distribitè pou poste mizik lan pou ou, ou gen opsyon pou yo mete l nan chanèl la pou ou. Men le fè ke ou pa fè l, ou al mete l, yo pa rekonèt chanèl ou a. M pa konn si w konprann non. E sa k vin pase la? E m pral tcheke pou m wè nan deskripsyon an. An atandan Dave, e ou lakay ou, Dave, e ou konnen se kamera l ye maestro. E si entènèt la on ti jan manke, e ou konnen jan bagay yo ye deja se. E nou konnen n ap jere w. E ban m di nou yon bagay tou moun yo. Jan Bob Kayou ap pale a, mwen menm m toujou di yon mizisyen, yon chantè oubyen yon chantez, kèlkeswa sa w te ka ye nan HMI la, m toujou di yon moun konsa depi w ap antre nan HMI sa se rantre avèk fyèl. Paske HMI sa pa ba moun anvi, li pa ba moun gou pou ret ladan l. Kèlkeswa w t on mizisyen, m te di l deja wi, yon mizisyen oubyen yon chantè oubyen yon chantez oubyen yon konpozitè tou paske mizisyen se yon konpozitè men m ap di w yon mizisyen ki sou stage menm k ap jwe oubyen yon chantè k kanpe devan yon djaz k ap jwe oubyen yon single artist ki kanpe ap chante yon mizik fò w gen fyèl nan HMI la paske yo pa gen nou pa gen okenn ankadreman. Moun yo pa renmen nou vre, sa nap fè a se avèk pye lanmou ke nou gen pou mizik ke nap fèl. Mwen menm, pito m pa di sa m ta pral di a paske m pa konn kiyès k anba live la, kiyès kap kiyès kap rikòde live la paske nou konnen nou toujou, yo toujou ap rikòde live apre sa pou yal lage. Wadou, It don't really matter. If you got something to say, you gotta say it. That's it. W ap pale, w ap pale pou tande. So it don't really matter. Moun ki poste l sa fèk pa yo. Ou pale sa w santi, sa w konnen. It don't really matter. Non, nan way m konnen li pa matter wi, men nan way m ta pale a, m ta pale nan yon sans de sosyete pa nou an, nou menm ayisyen. I know, but ou deja konn, ou deja konn sa, but hey, you don't have to give a damn about this society. Sheesh. You know, tout moun ap regle afè pa yo chouchou. Just do what you gotta do. Sak sak fè w mal, ou pale l. On moun pa renmen l la fèk gade moun nan. Yo, bon mwen menm nan bò lojik daprè lasyans la men m sou lage. Dave frè pam, sa kap fèt frè pam, tout tan. Yo Prince, brother, nou poze men. Ap gade. E, anvan w pale Dave, Dave, M wè ni ou menm ni Kelly depi lè vandredi a m pa m pa byen al twò fon non m wè nou mawon gwoup la mesye. Nou la nou la nou la nou poze. Ok Saj konn sa ka saj ou wè bagay yo ah ok. Yow Denis se sak gen la brother poze. Nou pa imen non frèm nap beni imen yo sou latè. E li liye. Yow yow yow. So, bon, selon verifikasyon mwen la, tout mizik se ou menm wi, se. Oh, Jay, soundtrack, m kwè se ou k la non bro. E mwen, sa k gen la. Yo, yo, yo! Menm sou TikTok m ale, m ekri Bro m ankò, se atis Bob Kayo. Se sou non mizik la anrejistre. E m ale nan Amazon. Men mizik la e sou Amazon mwen ye, se ou menm, zanmi. Donk tcheke, tcheke account ou genyen avèk TuneCore, wè li? Sa w konnen k pase bro? Yo, TuneCore ba w aksè pou link YouTube ou a Facebook ou avèk tout. M fè l. Enben depi w fè l, y ap claim mizik la pou ou, ou pa bezwen fè anyen ankò, yo claim mizik la pou ou. Vwala, yeah. Men misye li menm li al reposte mizik la pou kont pa l li menm. Oh non, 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 non. Yo, gade pou wè, gade byen pou wè. Mete non mizik ou a sou YouTube, w ap wè TuneCore poste l pou ou deja. Yeah. Bon, banm verifye enfòmasyon w di a la mwen. Yo, Jimmy, misye la, Bob Kayo, Jimmy la, papa. Jimmy ou pa imen non. Jimmy le Sage. Ay frè mwen papa Jimmy, nou pa imen. Jimmy le Sage, mèt peyi. Se, m anvi monte Sendomeng vin fon ti trip wi mesye. M kòmanse pran twòp strès anba a, m kòmanse ap fou. Nou la nap tann ou. Nap tann ou. Gade tout sa ansanm. Nou la nap tann ou. E atansyon wi, Lil Ti Promo la wi. E sa mwen la wi. Mwen la wi, wap gen tag don anba. Li la. Lil Ti Promo, ba nan kaka non frè. Depi talè a lè w tap pale a Kayo, Bob Kayo. pat gentan pran l. Misye te la. Pral bo kòb ankò. Kote mizik la se sou non l anrejistre. Mwen nan paj. Ban m yon ti tan tou piti. Ban m yon ti tan tou piti pou m salye yon gran Mawozo. E yon gwo, yon ansyen e nouvo moun ki stil ap fè koze, ki se Lamy Georges. Misye se yon animatè nan Radyo Mega. Misye anpil bagay. So, Lamy Georges, zanmi m, m salye w. Sa di, jiska prezan li toujou ap fè emisyon sou Radyo Mega. Nou pa imen nou menm. So, bon, la sou YouTube. Sa yo Nan paj Konpa Groove. Vwala. So, lè m ale la, license, kote ba, lisans lan wè la. M pa si n ka wè byen non. Mwen wi, wè li. Lè m klike sou li, kiyès ou wè? TuneCore on behalf of Bob Kayo. Sa vle di tout bagay nòmal. Yeah, m t ap twouve sa yon ti jan dwòl menn pou fin met copyright sou yon mizik. Premyèman, pou yo ta bay yon lòt moun right sou li, fòk ta gen yon jijman ki ta fèt. Ou konprann? Fòk moun nan ta avanse avèk dè prèv. Fòk moun sa li deja li te gentan anrejistre mizik li an. TuneCore t ap modifye l tou. Li t ap modifye l tou. Vwala, egzakteman. So ret tèt frèt Bob Kayou, tcheke account ou. Oh, m prèske sou 2 milyon la, m poko wè lajan an fèt non menn. Èske ou verifye account? Sa vle di li pa monte ni sou TuneCore ou ni sou YouTube. Li la wi, li la wi. Nan kisa l monte? Li monte sou tou lè 2, sof ke nan YouTube Studio pa banm dwa pou monetize l. Non, paske TuneCore gentan monetize l pou ou. TuneCore gentan monetize l deja. Bob Kayou. Sou TuneCore w ap wè l, sou TuneCore w ap wè kòb la. Paske w ap wè li gen copyright, copyright la se ou k ba li l ankò. Vwala, ou bay tèt ou copyright. Se ou k bay tèt ou copyright la sou YouTube. Gon patnè ki rele Santos, m panse ke misye poste video san otorizasyon. Lè m al tcheke pou li, li toujou di m se ou menm ki gen lisans nan TuneCore, Bob Kayou. Ok. So tcheke, tcheke account ou. Epi tou gon bagay tou wi. Ou ka fè yon milyon view ou pa fè anpil kòb. Sa va depan de ki kote moun yo ap gade video. Sa ka depan de kote k gade w plis lan. Yeah, I know. Yeah. Ooh, Abimbola. Abimbola, e pa Abimbola sot jere m talè a. Abimbola lage, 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 voye m monte. M twò ba. Abimbola konn depi baz la la fò l fè sa l gen pou l fè a. M pale avè l deja. Non, afè pa m li ye, afè pa nou li ye. Ap vini mesye. Besti, besti tou, besti la wi. Besti la toujou? Mesye, m al dòmi. W ap pale, w ap pale, w ap pale de madan Bob Kayou? Se nèg sa yo pa imen non mesye. Ah bre! Besti e moun nou, e moun nou, se moun Bob Kayou. Lè Bob la vin nan peyi a la, pil Li cha bon bagay, li cha bon bagay. Ansyen zanmi m. Young Zak anpil love piti. Li cha bon bagay ansyen kondisip mwen. Thank you chérie Abimbola mi amor thank you. Jimmy, Jimmy m pral rele w talè tande boo. Bezwen w. Fò m abone avèk Abimbola sa. Oh! Afè pa bon. Ou pa janm gen Abimbola? Non. Mwa monte w salye tout moun ou pa salye m. Men tenten. Wadou. Abimbola mete chapo nan tèt mwen. Wadou. Abimbola, ou genlè gon je pou Dave wi. Map swiv ou kèk tan, m wè w moute la. Non, non, mwen bliye mwen avèk atis saj. Epi se sou, se sou, se sou Dave ou rete sèlman. Ok. E mwen pi ba la, m apèn monte. Yeah. Paske youn nan bagay ki enpòtan, nou gen Bestie nan top 1, top 2 a nou gen Abimbola, epi nou genyen Slimmy nan top 3. Oh, li trè enpòtan fò n follow moun sa yo, nou bezwen moun sa yo nan paj nou. Wi sa ap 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 200 konbyen moun ki la? Nou gen 200 konbyen moun? Hey, Alisha. Follow moun sa yo pou mwen. Ali, Alisha. Top 4 la pa la. Abimbola. Top 4 la pa la. Oh, ban m voye pou Dilavwa. Dilavwa pral fè koze la. Alisha. Al fè, al fè sa manman w moutre w pou fè a tande. Mezanmi follow Joe pou mwen. Men Joe ap fè. Mezanmi follow Joe pou mwen. Tout moun konn Joe men Joe. Follow, follow Joe Power Trap pou mwen, silvouplè. Top 4 la, epi top 4 la. Top 4, wi, follow top 4. Follow top 4 la. Ebyen m ap tann ou yon zak. Abimbola m follow w, mete m anlè tou. Se sa Abimbola di. Abimbola di konsa yo, yo mare men l deja. Ok. Dave wi, Dave wi. E Dave ki nan mare men Abimbola la wi. Oh, gade Letènèl. Ou tande, m ap chante nan maryaj li. Se sa l di. Atis Saj, m ap pale mwen menm. Ou konnen m ap pale. Oh, frè m, kay ou la, tout moun la, ou mèt pale. Depi e pa pawòl besti w ap pale, ou mèt pale. Non, besti, tout moun konnen besti se madan Bob kay ou. Pa bliye yo ki pou vin Sendomeng. Poto. Mwen sa, sa Jacques santye sou besti sa. Fò m konn istwa sa. Dave, Dave, bon, konsa ke m p ap vin ankò. Besti toujou ap klere m. M p ap vin ankò. L ap klere w tou. Èske m poze w kesyon, maestro? M p ap vin ankò. Dave, m p ap vin ankò, tande. M p ap vin ankò. Men gita nan bouda nou, men. Abimbola konn sa m bezwen an. Men gita, men gita, men gita, mete gita pou Dave. Yeah. Ebyen m ap fil pou ou. Fil pou mwen non cheri, fil pou mwen, fil pou mwen. Alisha, Alisha. Bon jwenn fanm fil. Bon jwenn ankenn fanm fil pou mwen. Fil pou mwen non bebe. Talè. Alisha, tande Bob Kayo. Demi Dieu, konbyen moun k ap fil pou ou? Chaje. Kote m jwenn moun pou fil pou mwen sa frè m? Pa gen moun non pou fil pou mwen frè. E Bestie. Bob Kayo m ap pale frè m. Ti Bestie pase yon trè ba bouda m pou m pa pale. M gon bagay m te toujou di, m te toujou di ke jou Bondye ap fè m vwayaje, mwen pou fè tèt mwen vwayaje. M pa vle se fi k fè m vwayaje paske mwen de nos jours, lè yon gason fè yon fi vwayaje, se yon esklav li voye pran Ayiti. Mwen fanm yo tout, lè yo voye pran yon nèg Ayiti, nan tèt yo, se yon ti tchoul yo vin pran. So, m di l m di l li global pou tout moun. E li pa jeneral, men yo fè l anpil. M gen anpil patnè m k ap sibi bagay sa la, kòmsi nèg yo gen pwoblèm. Kon sa l ap fè, m wè sa m ap di w. Manzè mande pou l film mwen, l mande m fè son en kaka. Ayiti fò m manje kaka pou rezidans lan. En kaka. Men Bob Kayo, èske w konn Wadou? Alisha, al fè sa w konn sou ou sipoze fè a. Al lave. Hey Nella. Al lave. E Abebola fè koze sou mwen Abebola. Dat m pa on ke la. Banm de ke a. M panse sa m ap pale ak Bob Kayo a la enpòtan pou anpil wi. Bon, mizik leve vwa nou an, èske se menm pwosesis la w te fè avèk Bob ankò a? Menm pwoses la. Ou si sa? E lè w t ap poste l sou TikTok kòman w te fè? E m te pran ti bout m lage l sou TikTok, men li e li monte sou TikTok tou wi. Men li men nan moman nan moman tou n ko vin ap bay yon pwoblèm. Li gon mòd li di w mizik lan ready pou distribiye, lè w pou kòmanse pou bay li epi w monte sou TikTok ou pa ka jwenn li pou fè challenge. Kounye a w oblije lage yon ti bout pou fè challenge. Li gen dwa vin pran semèn, 2 semèn avan li monte pou jwenn. Ou wè sa m ap di w? Se konsa tout kò fèt kounye a. Vwala, se egzakteman sa mwen wè. Paske m ka wè nan videyo ou poste a. Li pa relye avèk lòt la. Ou pran l ak tout son an. Epi li pa di w konsa ke mizik lan se pou Bob Kayo non, li di li genyen mizik Bob Kayo ladan l. Fason ou dwe fè l se ou ka mete videyo a, mute son ki nan videyo a, itilize son TikTok ba ou. M pa t janm konn sa, m poko eklere pou sa. Wonder. E sa w konnen k pase tou bro? TikTok ba ou a, fòk ou peye Apple Music pou w ka itilize l, sinon w pap ka itilize l. Ok. Sa depan, sa depan. Non, ban m di nou yon bagay. Gon bagay ki gen depi nan pwoteksyon mizik la sou TuneCore. Lè w fin pwoteje l, ou met tout enfòmasyon yo, gon kote yo rive yo di w pou chwazi ki pati ou vle ki pou tease, kòm teaser. Yo mande w sa lè w ap mete mizik la, yo di w konbyen segonn, konbyen segonn li refren an dire, konbyen ki pati ou chwazi. Se ou k ap chwazi pati an, men ou gen 60 segonn, ou ka fè l mwens ke 60 segonn la. Donk, pati sa w pral chwazi an, se li menm ki pral disponib ni sou TuneCore, ni sou iTunes, ni sou tout kote yo nèt, ikonpri TikTok. Yeah, but si yon moun pa peye Apple Music ou pa ka itilize l. Se ti video wap oblije pran pou poste, apre sa pou moun nan pran son an, paske ou pa ka pran son sa, ou pa ka save li. But you already, ou gentan peye TuneCore deja pou sa. Non, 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 ou peye sa wi. Fòk ou peye iTunes nan, li tou fè l wi. Wè pati yo mande w la. Tande, non ou tou peye l, ou peye l li monte. But pa gen moun ki ka save son sa, ki anrejistre l. Yo pa kite w save li. Ou ka itilize l, chak lè wap pran l ou ka itilize l. Men ou pa ka save li. Gade copyright TuneCore mete sou TikTok, sou tout bagay rezo sosyo yo. Ou pa ka itilize yo non papa. Li difisil. Se sak fè ou konn wè nèg ap pran ti bout videyo yo, yo lage, epi yo di moun ka itilize son sa, yo pran l yo fè bagay avè l. But sa TikTok kòmsi mete pou gen copyright la, lè chak lè yon moun itilize l, se lè sa ou fè kòb la. But depi se yon videyo, depi se ti bout videyo ou pran, w al lage epi moun nan pran son an nan videyo w la, ou pap fè kòb avè l paske li pa gen, yo pa bay, ou konprann sa m di w la Saj? Mwen konprann, men kote m ye a e pa la w ye non. Non Sa m di w la m ap pale w de son, m ap. Mizik sou tout kò m. Mizik mwen k ap soti 14 la, m apèn sot poste l. Yo ban m kantite segond lan, ki pati m ap chwazi ki pou sou tout bagay social media yo, e sa l ye. M chwazi l deja. Se li menm ki pral disponib sou TikTok tou. Kounye a make sure ke premye videyo ki pral disponib sou son an, make sure ke se ou menm ki gentan fè li pou chwazi pati sa nan videyo a tou pou poste l sou son an. Epi w ap annik mute son ki nan videyo an, epi ou kite son yo ba ou sou TikTok la pou l jwe. Se sa n ap eseye eksplike w la wi. E si w pa fè l konsa yo ka menm mute son ki nan videyo a menm. Wi, l ap tou otomatik. Ou konn kiyès? Ou pa ta rele Salil. Sa rive l avèk pwòp videyo pa l wi. Le fè ke l fè l menm jan Bob Kayo fè l la wi. Yo mute mizik li. Shilove, kisa w bezwen cheri dodo? Kisa w bezwen Shilove? Bon antouka, si son bagay prive wi, ekri m sou Instagram wi. Sa Aldo vle la Jezi papa m nan. Oh ou konn kiyès ki Shilove lan menn? M pa konnen non. Shilove tou live avè nou yèswa menn ki tap chante an. Oh ti dam Punta Cana. Yeah. Oh bon sil pare, sil pare poul fèl, so janm te dil la depil ka desann nan kapital la li pa pwoblèm. Paske Yeah. Wi pa gen pwoblèm Shilove, ou mèt ekrim sou Instagram. Sa On vye kraze. Bon on vye kraze. E pa kraze. Bon on vye kraze. Kote w ban mwen la, ma pran la. On vye kraze. Nou pa vin kraze, nou pa vin kraze live la la non, papa mwen a Widoo bezwen trip la menm. Koman nap rele m Widoo a se Wadou. Wadou. Kolangèt nap gade bagay la nan je nou nap rele m Widoo. Yo my bad man, I didn't pay attention to your name girl, chill. My bad. No need to be so aggressive like that to me. Bob Kayou genlè se entènèt li ki, m pa konnen, Bob Kayou tou gon gwo pwoblèm paske m pa jwenn li. Yeah, m santi Bob Kayou bezwen plis sipò ke sa l genyen. Paske se yon jèn ki travay anpil anpil man. Gon pakèt bagay tou, daprè mwen, m panse Bob Kayou pa konn kijan pou l jere yo pou tèt pa l. E gen de bagay li fè, li mal fè yo. Pwosesis yo mal fèt. Yo saj. Di moun yo tapote ekran yo share live la live la ap desann baz. Non apa w tou di moun yo sa, sa vle di mwen ki pou di yo sa. Yo Slimmy, Slimmy fè travay ou. Ou moute la mwen Mezanmi nou gen 140 konbyen moun la tanpri Yeah man, Slimmy mwen se tape sou ekran nou pataje l avèk 10 moun nan kontak nou mezanmi. Pataje l avèk 10 moun nan kontak nou sa se youn e tape ekran epi pi gwo bagay nap fè nap pran oh Bestie genlè desann nap tou pran e Abimbola ki nan top 1 an epi nap pran Slimmy ki nan top 2 abòne nou bezwen moun sa yo pou paj nou epi avèk Joe Sound Track. Bon ba li l, ba l bèl la, ba l bèl la. Saj. Sere dodo. M pral ale, m gon bagay m pral jere pou mòdè a. Wadou, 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 Wadou. Come on, I see what's going on. Kote w ban mwen la, m ap pran la. Ban m ateri. Yon vye kraze. Ban m ateri. Ban m vye kraze. Hey, fon ti kanpe pou nou non Wadou, silvouplè cheri. Avan w ale. Papi Joe? Sa Papi Joe gen la? Joe jalou, m pa vle kanpe. Non, e pa jalou non. E kanpe. Lè sa sa pa gen like men. E sa m ap gade kounya la m di oh moun yo pa tape ditou. Guys, ok. Atis la, fè bay yon ba, fè bay yon ba. Genlè fò m Avan mete w la 40, ann tou. fè live la rive a guys. An nou tape ansanm silvouplè, ann ale tape. Mezanmi tape ekran nou, share live la, mezanmi fè koze, fè koze. Li pa fè sans. Tout moun ki like tape ekran nou mezanmi. Oh Lord. Ann tape ansanm, ann tape ansanm. Oh Letènèl. Oh Lord. Wap tape a de. Ou pati kòm yn granmoun. Wadou, Wadou, ou cho menm. Ay ay ay. Ay ay ay. Mi mi amor. Ay ay. Ale, monte, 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 monte. M tèlman tape la dòk mwen fèm mal mwen, m ap tape depi talè a la. Mezanmi tape ekran nou, fè koze sou atis la, se. Hi. Gon nèg ki di li gen kraze sou li wi. Akabo. Jenny's comment vas-tu chérie? Misye di Wadou ka dous wi. I dou pa i dou. Eh, oh, eh, S la l vale, li vale S la. Ou konn sa l ap di a. Dou, dou l di dou. Yon ya da moun ki dou, m ta pran. Nou gen Jenny's, nou gen Jenny's avèk nou. Jenny's, kòman w ye chérie? Limen kamera w epi kòman w ye? Pale avè nou. Hello. Pataje pou tèt mwen cheri, pataje pou tèt mwen. Men m prale, m pap rete non. Who that? You don't speak French and Creole. What does she speak? Spanish or something like that? We speak Spanish, we Nou pale speak tout lang whatever nou you menm. speak. Nou pale tout lang bò isi a. Thank you, my love. Ah, bye, bye. Oh, Who's that? Kiyès w ap bo la? Dave. Sa yo. Yon moun ki voye bo. Maggie? Hello. Oh, Maggie My black. Wi. Kiyès ki gentan di Maggie a kòmsi moun nan rekonèt mwen? Oh, men si w rele nan live, met live la, se ke fò m ka akeyi w jan m akeyi w. Non, ou di Maggie, non m pa Maggie sou sa. Ebyen non se Charles. Non. Non, non, non. Mwen menm m konn non m bay la mwen. Menm si w pa follow mwen, wè m pran nan live mwen, pa vre? Black Non, sa vle Fairy. di, sa vle di ou konnen non, men sa m sezi a, wi. Ann kite l Dave, pati. ki zanmi Kòman tu? M anfòm, wi. M ale wi Saj, m ale cheri doudou. M ale Joe, m ale dark skin, m ale Dave. Menm si w te Wadou. monte nan live la ou pa t di m bonswa. Hello. M ap toujou renmen w, m ap Wadou. toujou follow w. E, ah, gade ban m di w, pe la tande Dave. Hello Black, Black, Black. M ale. Fairy. Black Fairy. Black Fairy. Black Fairy. Wadou. Wadou, so I'm gonna Yes. follow you. Okay, make sure you follow me back. You heard? I followed you. I don't? You did? Yes. Yo, yo. No? Hold on. Wadou. Chéri. M follow, follow m back tande. M pa menm okipe w menm. An black, an black konsa Joe ap fè jalouzi. E, e, L ap mouri la. Wadou, anvan w ale, fon ti bo m monchè. Ah, m pa menm okipe w menm. M pa menm okipe Dave menm. Je m ki pa pete k fè m wè Dave. Se pa Dave non, mwen k di w sa wi. Ah, ou menm. Mwah. Ay, li rive nan kè m. Wouch, manman. Ah, men, ban m pa m nan tou non, Wadou. Wadou kòmanse fò fini wi. Ay, Letènèl. Bon, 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 sa m fò fanm tankou Wadou, mesye. Wadou, ban m pa m nan kounya. Wadou, ban m pa m nan kounya. Poukisa w di sa, Joe? Ou wè e blag m ap fè avèk ou. Wadou, ban m pa m nan kounya. Ki mele m Wadou pa bo men, Wadou wè, wè, ou pa bo mwen. Mwah. Madanm an e travay li poko fini e pou li l ye. Men sa pou, men sa pou. Wadou ban m pa m nan. Wi. Wi, men fanm chanson an. Men fanm chanson an. Men ni. Elza, Elza pull up. Men moun nou an. Bon. Elza, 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 Elza. Men moun nou an. Elza, Ale, tande timoun. Kot gouyad la, kot gouyad la, kot gouyad la. A e pa m nan wi, genlè, e pa m nan. Men ni, men ni. Men. Elza rive sou mwen, rive sou mwen. Sa se moun nou. Men moun mwen an. Sa se moun pa nou. Men moun santi bon an. Depi l pase anba bouda w, Joe, li fò gouye. Fò gouye, fò gouye. Pase tren an kouri, ou wè jan tren an li pase foup anba bouda w, maestro. Men. Men ni. Fò gouye, fò gouye, Dave, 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 fò gouye. Elza se. Anba bouda w li ye. Fò gouye, Dave. Men. Slim ou kontan? Pase la l pase la la. Wi, wi. Elza, fòk Joe gouye, fè Joe gouye pou mwen. Fè Joe gouye pou mwen. Fè Joe gouye pou mwen. Pase tren anba bouda Joe. Pase tren sa a anba bouda w pou l pase. Tren anba bouda Joe pou mwen, Elza. Fè l kouri avè w. Men nou sa ou di. Non, live, e konsa nou fè live nou. E kwa grip nan live nou nou menm. Maggie? Wi. Wadou, you need to say thank you to Elsa. Wi, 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 Thank you, Sasa. Thank you. Elsa se mèt cho, tande, Elsa se mèt cho. M sezi. Mwen se gouye l ta pral fè m gouye. Sa e moun kay ki la, moun kay. Ou ka fè sa w vle. Gouyad yo se pou mesye yo, e pa pou E pa vre, sa pa janm sa. Pepe, pepe. Ou ka fè sa w vle. Kòman, kòman bagay mizik ap mache? Ey, Fafou genlè la tou wi. Dave? Yeah, yeah, bon. Kote w ban mwen la, m ap pran la. Dave busy. Wi, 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 wi. M ap gade si y ap met chapo nan tèt mwen tande. Joe. Joe, gon lòt bagay k ap fèt la, Joe. Relax. Joe, gon lòt bagay k ap fèt. Joe, Joe. Joe, gouye non, Joe. Joe, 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 bay Ki mòd gouyad? Ki mòd gouyad lè fè sa? Oh, oh. Bay gouyad la byen. Bay gouyad la byen, Joe. Joe, gouyad la, gouyad la. Joe, fò bay gouyad la byen, frè m. Fò bay gouyad la byen. Non, ki moun, ki moun ki voye kado a? Elza, Elza k ap pran kò isi a la. Elza mèt djaz. Ay mèt djaz. Ay mèt djaz. Elza, thank you for the gift. Fò m monte la, fò m bay sa yo, ya, da. Wi, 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 wi. Elza, mèt tou fè sa. Moun ki poko follow Elza, Elza e mèt cho. Moun ki renmen pwent yo, wè moun k ap voye tren yo renmen pwent. W ap wè nou gen Elza, nou gen Abimbola, nou gen Slimmy. Depi wè yo voye tren, pwent yo bezwen. Talè a gen youn la ki di l gentan sal tout kò l wi. Men papa, oh oh, e gwo koze frè m. Li pral moute talè la, l ap vin pou mwen talè la. Dave, Dave, Di Elsa m anvi gouye anvan m ale. Yo, Joe. Kòman, kòman bagay mizik ap mache? Elsa m anvi gouye avan m ale. M pral fè koze 14 fevriye. Oh, w ap lage bagay. Ah, a tout videyo wi, m ap pase pran pèp la nèt. Trè byen, trè byen. Men baz, fòk ou plis prezan papa. M konnen w gon pakèt kapasite men. Epi, M ap tann lè m vin bò kote w, lè m vin lòt bò a. M ap tann lè Biden voye dèyè m. Mesye, mesye sa nou fè Wadou ale a, men. Wadou sou plezi, n ap vire ba la mesye. Non, w ap site yon pakèt. Ah, Wadou sou plezi moun yo ap vire ba la nan men Wadou la men. Elsa, Maggie. Yeah, Dave. Non ap site yon pakèt gwo kote baz. Yeah, non, n ap vini wi, nou pa prese. Thank you Elsa. Ou konprann? Pa gen pwoblèm. N ap vini. Abebola, fè koze sou mwen men gouye. N ap kontinye travay. Aprè bagay sa, aprè, ok, n ap pale de sa aprè. Nou, ann fè live sa, yon ti live. Ann fin jere gouye la. Timoun, ban m di nou yon bagay. Nou gen talè, nou gen Jouma bon ki di li bezwen wè nou. Men Lachmi, men Lachmi, men Lachmi, men Lachmi. E vre? Lachmi la. Son tren pou pase anba bouda Wadou. Lachmi cheri fè koze sou mari w. Ou konnen m nan ka la la se la la se la ouvè kò w. Depi tren an pase, depi tren an pase nap pran bagay nou pa janm wè nan live menm. Ah e pa vre. Cap, cap, cap. On bagay nap wè nou pa janm wè nan TikTok. Elza pa pran defi non. Cap. On bagay nou pa janm wè nan TikTok deja. Ah you capping. Ok. Lè moun yo ap fè yo just fèl, you capping. Ok. Foulay. Ok. Lachmi cheri pa sot anba bounda m ka gouye cheri. Lap fè koze sou maril la. Ok. Yeah, wè moun ki di yeah right Wadou. M di w sa, cap, she's capping. Yep. Yeah right. Capping. Depi nou pase tren anba dèyè m la, nou antre nan yon bagay, nou poko janm wè deja. Ebyen, Abimbola, pase yon tren anba bouda w a di w yon bagay. Ah, m di she's capping. Yon bagay nou pa janm wè deja. She's capping, girl. Ou la, ok. Bon, e fò moun fou m ye tou. She's capping, bro. That's a straight fact. On moun fou m ye tou. Ok. She's capping, bro. Bon, nou bezwen wè, nou bezwen pase tren anba dèyè l pou mwen, pou mwen. Mwen menm, mwen bezwen verite a mwen menm. Mwen m gentan anvi wè la. Ah, pa bon la. Ou ladan l tou? Menm fanm nan vle wè tou. Oh, y ap montre m pou m fèmen je m? Ah. Menm fanm nan anvi wè tou. Ebyen kote Elza, kote, kote, I am gonna do something. Abimbola, come on, man. You know better than that. She ain't gonna do nothing. Come on. Not gonna do nothing. Joe, pale yo de Wadou non. Oh, ah bon. Sa ou di a e vre? Kiyès ki pa konn, kiyès ki pa konn Wadou la? Aj, pale yo de Wadou. Pa wè Wadou, pa konn Wadou. Moun ki, wi. Abimbola di l pa ka jwenn tren lan. Mwen, bon, kote tren an, kote tren an? Ok. Wadou, ba yon ti apèsi. Yo pase tren an sou ou wi Wadou. Yo pa pase tren an. Li pa yon tren non, men li vo 500. Ann ale cheri, ann ale. E mwatye nan tren an li ye. Mwatye nan tren. Li plis ke mwatye nan tren an li ye. Mwatye. Ok, la men wè je m. Wi. Mwatye. Pandan l ap tann rès mwatye tren an. M ap ret tann mwatye a. Non, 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 li plis ke tren an. Gade pou wè. Mwa 1300 yo te pase tren. Non. Non. She is Non, e capping, bro. 500 li ye. Non, li te 300. Li te 300. Wi. Tren e byen li tou ye. Poukisa w pa pe? Poukisa w pa pe saj? Poukisa w pa pe? Ret tann non. Mwatye. Mwatye tren. Mwatye. Men, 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 Men lòt mwatye tren an wi. Men, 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 la kounya. Ah, nou wè l deja nan TikTok. Nou pa wè sa deja. E pa Wadou. M panse se te yon lòt bagay. E pa ou menm m wè sa deja nan TikTok. Mwen poste sa nan TikTok deja. Ah, mwen ap jwe avèk mwen. Ah, mwen ap jwe ak figi moun wi menm. Ou wè si m te ka pran kado, ou wè si m te ka pran yo, respekte moun menm non apa. Kisa? M t ap pran kado yo. M panse kèk bagay li pral annik rale. Ni mwen, e sa m panse tou. E mwen tou wi. Mwen tou wi apa. Anyway, Dave. Mwen fè aksyon anba live la. Pa lage papa. Mèsi anpil. Dave, ou toujou gen menm nimewo a ba. Yo, gade, banm, fon ti rete la, banm gade. Yo di voye m ale. Pa yo di voye m ale timoun. Maggie ou friz? Maggie friz? Non m pa. Poukisa wap rele l Maggie? Wap fè tout moun konnen non. Wè sa tou, pou l te ka kode. Non, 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 m pa ba w wi, m ka ekri w, m ka voye l pou ou. Ah bon, ok, ok, banm, banm, m fè sa tou. Non, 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 follow m deja la. M te follow deja, m te follow deja. Yeah, follow me, yeah. Saj. Wadou, m follow. Voye l pou mwen, bro, voye l pou mwen. Banm al kouri, banm al kouri fè yon bagay pou manman m, m ap tounen. Èske w gen menm nimewo a toujou? Otomatikman w tounen fè m siy. Wi, m toujou gen menm nimewo a. Yeah. Banm gade m wè. Ou konnen m ap tounen. Yo pa konnen m, yo pa konnen m. Se sa k fè y ap pale konsa. Wi, n ap tann ou. Epi vini, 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 vini tou limen. Ou fè m desi. Oh. M gentan ap Kòman m fè w desi? Oh, oh. Vini, tounen, tounen, Wadou, tounen tou limen. Konnen ki di, Wadou ki te fè m pran chapo m la, wi. Chapo. Non, non, w ap tounen, pa tounen a rad sou ou menm. Ok, bon, m jwenn li, m jwenn li. Exactement. Oh, sa se ou gen nimewo m tou, non? Oh, Joe, pa lage l konsa, Joe. M gen wi, Joe. M te gen nimewo a, m mann sa k pase. M konnen w te gen nimewo m, m konnen w te gen. Apa w di pa lage l konsa. Bianca, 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 Bianca nan ka la, mezanmi. Sa Bianca, Kote w gen Bianca. Bon, kisa sa k bon nimewo? Oh, Joe, ou pa t ban m nimewo deja, m te ekri. Kisa kisa t Oh, Joe, mwen fè, m gen nimewo. Oh, Joe, wi. Bianca mi amor, Bianca mi amor, rive sou mwen. Bianca nan kay la. Bon, M ta swete e pa Bianca m panse m panse a. Enben sa w panse w panse a e li menm menm wi. Banm pran youn nan bòs mwen yo ki voye demande la. Bon, sa pale papa. E t on plezi man. M pral voye, m pral voye bay bò tande bò. Ou poko rive, ou poko rive Joe monchè. Non non non. Se atouke, atouke, atouke pou soti la. Slim, Slim. Oh, ki moun sa ki rekonèt mwen an kap Slim, avan w pale nan Slim, fò salye Wi, Bianca, se ou menm ou pa m beze parèt anba Hi, my love. Slim, ou sipoze salye m nòmalman tèm mari w. Salye m byen pou tout pèp la tande. Bon, sa vle di la. Men kisa w ap mete m la? N asepte moun sa ta men a? Parèt tout kò cheri, parèt tout kò. Nou pa tande w. Alèz. Alèz. Slim, salye m nòmalman. Joe soundtrack. M pa pale a zonbi, sorry. Ba l follow Bianca la, Bianca. Rive sou Ki Bianca sa? Poukisa n ap felisite non Bianca konsa? Simi, w ap tou mande yon ti bo pou mwen pou salye m. Oh oh! Ki koze sa? M pale w. Abimbola mi amor. Oh! Hi my love. Slimmy, apa Ban m ti bo a. Ban m ti bo a, Slimmy. Di yo m ti bo a. Excuse me, m pa vin bay bo bò isi. Stop playing with me, man. So anyway, dark skin. Kiyès ki dark skin? Dark skin, kisa w fè menm? Kisa m fè? An fè ti konesans. Yeah. Oh, bay, si m konnen, si m ka konnen sa, ou patnè pa m. M konn Dave deja, m konnen. Tej, my love. Guys. So, Abimbola mi corazón, vraiment. Abimbola. I love you. Mesye, ban m pale nèg la, mesye, ban m pale nèg la. Fon ti tèt mwen tou piti, fon ti tèt mwen tou piti. Abimbola, Slim tou, ou kòm ou monte Slim, m pa konnen, kit ou monte ou pa, ou anlè ou atè, e menm ou menm nan. E Joe Soundtrack, li p ap sot nan live mwen an san l pa gen 2. Sa se mwen. Talè. Lè m nan live li, moun li yo pull up sou mwen an bèt, an bout bèt. Respekte sa. N ap pa. Slimmy, Abimbola, jwèt pou nou. Mèsi wi, mèsi wi Saj. Yo, Joe. Pale talè konsa. Yeah, dark skin, ann pale non baz. So, mwen se yon personal trainer, baz. And then mwen fè high condition, ki yo di bagay sa an kreyòl, mwen fè bagay postè pou anpil gym in New York. So you are And then, yeah, and then mwen fè, gen de video Anito, se mwen ki jwe ladan yo. Kisa w fè? Yeah? Ki video? Agogo, epi Domestic Violence. So, ou se yon modèl? Yeah, m se yon modèl, frè. Epi m se yon personal trainer at the same time. Oh, Pa pale de personal trainer, pa pale de workout. Yeah. That's good, man. Yeah, se sa m fè, frè m. That's great. Cool. Epi misye toujou ap leve gwo bout bagay pou l anfle lal yo. Yeah, bon, depi l di se yon personal trainer, m gentan konnen misye pa fè anpil. Yeah, man. So, m kwè m abòne avè w, baz. Let me see. Bianca, pa pale anba live la, tanpri. M ap salye future ex mwen ki anba live la. Oh, gon moun ki voye kado pou mwen. Thank you, my love. Joe, mwen abòne avè w, frè m. Gon moun ki di. Oh, Joe se nèg ki pa renmen. Sa pa live mwen. M pa t konnen, monchè. M pa t, e kounya m konn Joe se nèg nan ti monchè. M pa t konnen. Jenerasyon mizik sa la, avè sa k ap vini an. Abimbola, wi ki klere osi. Bianca, Bianca, ou sanwont anpil, wi. Bimbola, thank you, baby. So, Joe, mwen follow ou, frè. Alright, pa gen pwoblèm. Thank you, man. Eh, oh, by the way, m ap salye future ex mwen ki anba live la. Esplike. La, e de bagay li pral. Wi, future ex, mezanmi. Nou poko renmen, n ap renmen, n ap kite. Oh, pa konn bagay sa yo, man. E li konn tèt li, li pral souri, l ap souri, l ap fache ba. Mendy, Mendy, let me explain you something. Depi yon nèg lèd, li gen lajan. Close my door. Oh, e pa vre. Depi yon nèg lèd, li gen lajan. E pa vre. Pi am. Atis Saj. Ou gen lajan, ou gen lajan, Prince. Mwen gen yon bagay pou m di. Oh, nou pa nou pa nou pa broke. We ain't broke in the building, man. I hear you. We ain't broke. Sa yo Mendy. Mr. Cousin. We ain't broke. How do you know those things, man? M pa janm rete konn anyen nan kesyon. Atis Saj, wi. Sa la menm, menm mwen Maggie. Kòman Saz la? E pa Saz non l rele. Mezanmi, kote w wè m la? Kote w wè m la? Jason Track, kote w wè m la menm? Hein? E pa Jason. Anyway. What the fuck you mean, what's my credit score? Why would you know? Non, non, depi konsa dem Why would you want to know my credit score for? Just my credit score is higher than yours. Sheesh. Se pa pou moun n ap monte sou moun konsa. My credit score is higher than yours. That's a straight facts. Period. Let them know. Let them know. You don't have to know my business, yo. What's wrong with you? Fòk chak moun pale aprè lòt. Pase nan inbox mwen. Menm lè m gen swap, menm lè m gen anpil deja, w ap sou kote. Stop capping yourself, man. Pa gen pwoblèm. Bon, m ka salye kèk fanatik Joe anba live la, silvouplè. N ap salye Wisdom, n ap salye Josie, n ap salye Mendy. Wisdom la? Yeah, right. Yo, yeah, Wisdom la. Yeah, right. Dark skin. Fuck yourself. Dark skin. Si w ap okipe Mendy anba live la, zanmi. Non, m konnen yo deja. M pa konnen credit score m, monchè. Ou fin konn. Si m te ka pran de twa moun ankò. Joe, ou pa salye m non, se fanatik Joe m ye tou. Black Hair, Black Hair. Comment ça va, chérie? Wait. Wait. Wait, hold on. Ou fèk sot fete fèt ou, pa vre? Yeah. Gon moun wè Fausto. Kote ou fè konn moun sa? Ki abite Indiana? Tout bagay konsa. Ki moun abite? Indiana. Li poste m? Yeah, li te fè yon bon ti tan m kwè New York. Tansyon, you wildin'. Sou TikTok? Yon fi li ye, ou pa bezwen. You don't know me. You don't know me, girl. Li poste m sou kisa? Sou story li. On kote se li ki poste m di, oh, la beauté de ça, hein. Sonje kòmantè m te fè a. E li te fè. Non. Anyway, kite m. Maggie. Ki moun? M pa pral pwopoze m de non. Maggie. Oh. Maggie, èske w tande m? Wi. I forgot her name. Ki kote w ap viv? Philly. Nan ki peyi ou ye? Chili. Chili. Please. Oh, e pwofil pou mwen. Mwen mwen pa Chili ankò. Bianca di l ap fil pou ou, Dave. Bianca, Bianca, mi amor, can you aplicat for me, please? Ah bon? Ah, Dave. Poukisa tout anglè sa? Bay vag tande, Dave. Dave, bay vag tande, frè. Dave, bay vag. Kote Bianca, kote? You want me to cry, ho? Oh, m te bliye salye T-Nation. E Saj, men m ale papa, se yon plezi papa. Kote w pral la? Ok. Mister Joe, fò di m moun nan avan w ale wi. Nan salye Prince. Kèt, ban m tcheke live la. Michelle, ou genlè gen anpil bri kote w la ti doudou. Fò w jere sa. Prince Montreal tout kote. Oh, oh, pran Prince pou mwen, pran Prince pou mwen. Pran Prince pou mwen. Kòman pran la? Di Prince sa, m ap desann pou sa montre. Hey, hey, hey. On gwo blanket. I see that. Joe. Men Prince papa, w ap ba l pase anpil fwa tou papa. Joe, Joe. Ou konn ki bò, lè Prince monte m ap fè misye reponn ki bò m kwaze l. Ki bò m kwaze misye. Oh, nèg sa Ki, on lòt Prince, e pa Prince m konnen an. E pa Prince ou konnen an non. Yo vin an soudin. E n ap kwaze yo kanmenm. E Abimbola chérie, Slimmy, èske w ap tande m? E m gon challenge anlè a la. E fè koze sou Joe mwen paske m tande l prale, m pa konnen. So, Jan Joe chita la, Joe pa prale vre. Bon m gade byen m wè. Wi nou sanble wi. Èske sa se pa ou? Hein? Sa se ou? Non. M tonbe de pèsòn. M pa fè videyo tande Prince, m pa vin pou lapè. Ok. Se moun sa w ap pale? Yeah, m panse se sorry, m twonpe de pèsòn. Se pa fòt mwen, sa rive souvan, ou konprann. Bon, e m ale, e. Joe, anvan w ale, Joe, anvan w ale. What's up? Ou tout kote. M wè w tande. Ou tout kote. How do you mean tout kote? Joe, ou tout kote. M wè w tande. Sa vle di kisa? I see. No, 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 bro. But I see you. Joe, ban m wè moun nan. Ban m wè moun nan ankò. I see you. Probably the application for me. Papi ou la, ban m fil pou ou. Oh. Ou byen twonpe wi. Moun nan te kay mwen vre wi. Samantha, I think her name is Belle Melanie. She's not somebody that I follow, but I see my friend post her. Ban m fil pou ou. Oh. Non, se duet, m te duet on video. That's how I know you. Se pou duet, cheri doudou, m tèlman gen duet. Bon, vizaj pa sanble yon enkoni non, onètman. Yeah. E lòt la di m tout kote. Ebyen ok, bon m ale tande, wè w te wè m la. Dave, n ap pale ok. Yo, ok, bon, m pral voye bagay la pou talè konsa la. Bye, bye. Pa gen pwoblèm. Anpil respè, Saj. Ok, mes frères, bon bagay. Prince, Prince fon kòmantè pou Saj Japon. Prince tout kote. Tout kote. Prince poko follow mwen, ba li, li ka pa ka monte wi. Prince èske w follow mwen deja? Can you feel the paper for me? Uh uh, sa misye gen la li menm? Ay, mwen nan Manman. Malgre son tèt fè mal, men m ap swiv, m pa ka pase. Apa moun sa sa gen vwa Kelly. Sa pa Kelly. Lola. Dave zanmi m. Mezanmi! Gade, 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 gade yon sòv, gade yon sòv. Sa la. Apa e vye prens. Kòman vye prens nan? Ya vye prens, prens, mwen pa son bon prens. Apa e vye. Kòman vye prens nan? Abibi! Mwen m potko follow maestro, sak pase? Ou pa follow mwen tou? Welcome to Euphoria. M follow lontan monchè Atis Saj. M follow sou Facebook, m follow sou Twitter, m follow sou Instagram. Kote m follow monchè. Genlè la m potko follow. Oh, m follow lontan. Bon te manke bò frè m. M te wè nan mitan 5 moun. E pa Euphoria m te manke bò frè m. Ak 2 wap pale la, m pa tande anyen maestro. Depi l fè lè sa yo m soud. Sa gen la Dev? Poze bon. M pa t wè w Euphoria, m te wè w Twitter. Nan mitan 5 moun mwen te wè w. Joe pa fè sa. E Dave, m kwaze w de kote. Non. Fò ka di premye fwa kote m te kwaze w wi. Ah, la mwen menm papa. Mwen menm. Oh, m kwaze w nan restoran Klass an 2020. Snow 75 zanmi m, salye w frè m. Snow 75. Prince. Wi cheri. Kòman w ye? Dat m pa wè w. Ava nou la, lè sa Dave te gon ti sounon Bibi. Saj m ap pale avè w Saj. Maggie, Wi. bon lage. Mwen menm frè. M pa lage w non. Ah, lè konsa nou t ap gentan nan kay, nou t ap gentan gen fwaye n nan. Oh oh, ki koze menm? Ah. Maggie di moun sa wi. Ah. Mezanmi, pa vin mete m nan zen anba ti tèt live la non, Prince. Nou 7 5 nou poze. Oh mezanmi shit nou gen Fredlin la mezanmi m ta fòm ta bay misye yon ti chans. Monchè monchè mwen m pa vin rete non mwen m fòm te ou kwaze lakaj bibi oh! Sa w vle di pa la Joe? Mwen m pa vin rete m te vin pase salye nou. E pa mwen menm Joe, pa fè pa m mete m nan zen la non. E pa li menm, li te gon ti sounon Bibi. Li pa Fredlin tann mwen la wi, tann mwen la wi Fredlin talè. Voye demand Fredlin. E banm bay Fredlin fon ti monte non ma remonte ankò. Wap monte ankò? Ma remonte ankò. Anpil respè pou nou wi guys. Map tann ou brother. Prince map tann ou wi man. Fredlin tèlman timid. E pwoblèm sa m gen ak misye, m pale l pandan plizyè fwa. Fò misye monte, fò misye monte. E Fredlin, voye request. M bezwen misye. Fredlin timid twòp maestro. Wi. Frè, sak pase? Fredlin se youn nan nèg si yo voye m ap pran yon nèg pou fè yon mizik avè m pou nou chante, m ap al pran je fèmen. Epi m mete je fèmen. Fredlin, montre kamera w maestro, montre kamera w maestro. Slimmy, w ap pale avè m cheri? Yeah. Mwen pa la My bad, you know I changed my name man, way too many prince Lola, Lola, Lola. Fòk Lola fè yon gwo koze. Wote kò yo, sa yo rele w kounye a. Lola fè koze la hein. Slimmy. Yeah, m follow Lola. Wè m chanje non an. Pa wè figi Fredlin. Wè m chanje non an, Slimmy. Joe. Ki non yo rele w kounye a? Depi w rele m dark skin m ap konprann. Fon ti tann mwen tou piti, fon ti tann mwen tou piti guys. Fredlin ou anfòm frè m? Yes m anfòm wi. Zanmi m fon prete prete m yon ti kamera. Prete m yon ti kamera. Fredlin genlè te gentan ap dòmi. Non tou fè nwa ti mesye. Ou pa gen limyè menm. Ou Ayiti? Dark skin men gen yon moun kap mande w pou fil wi. M pral fil pou li la. Kèt, vizaj la tap trè enpòtan pou m ka. Tou voye, tou voye ak de nesans ou nan kòmantè a. Kiyès kap fil pou mwen la? Epa Maggie, Sa kap bay, sa kap bay, sa kap bay. Wi, voye foto ak de nesans ou nan kòmantè a. Nou poze zanmi m. Ou pa gen, ou pa gen anyen menm pou pou met nan frigo w kòm limyè maestro? Pa gen limyè non. Sèlman yon chalmay ki te ka banm yon ti limyè la, misye mouri. Ay fout. Ou pa gen yon flash? Antouka timoun m prezante nou Fredlin ki son beatmaker, yon konpozitè, yon pwodusè, yon chantè, yon aranjè, yon kèt. Oh. Yon blofè. Se yon Fredlin pou tout yon nasyon. Sa yo k di l wi. E misye se Fredlin, se misye ki fè mizik Lè mwen wè w, mwen santi mwen palpite. Oh, oh, oh! Ok, ok. te fè, ki chante mizik sa avèk Fantom. Mwen kiyès? Chak moun ki anba live la, tanpri m ap mande nou follow Fredlin pou mwen, la ki bò kote m. Sa fè m te bezwen parèt vizaj li. Atmola I got you. E li gen yon mizik ki fèk sòti la, k ap byen mache, ki di, M anvi fè tatou, m anvi fè tatou. E Fredlin, m swete w follow Slimmy. Al nan top mwen yo anlè a Fredlin follow 3 3 moun ou wè anlè a maestro yap enpòtan pou paj ou. Epi tout moun tout fanatik ki la silvouplè pull up sou Fredlin pou mwen. Ki son jèn ki gen anpil talan ki konn sa lap fè a e lap fèl byen. Trè byen menm. Enpòtan. One love bro. Ebyen wap fon ti chante pou moun yo maestro m pa konnen non. Lè mwen wè w. Ah vwa sa. Ooh, apa yo pa vle mwen. Wap ban mwen ti bagay Maes. Eh wi. Map chante pou Map chante pou Maggie. Oh. Ebyen ale non flannè. Lè mwen wè w, mwen santi mwen panike, tout anndan mwen ajite. Lè mwen wè w, menm pye mwen m pa ka leve, alevwa pou m ta pale. Byen lontan, m ap wè ou se nan dòmi, Tu es la femme de ma vie. Gen talan. Gen talan, bout bagay, bout bagay. Se mèt afè a k ap fè afè l. Follow Fredlin pou mwen, silvouplè. Tout moun ki la nèt. Rèd, rèd, rèd. Fredlin, on frè l ye. Depi w atis saj pale tou fè l on fwa. Wi, konsa l ye. Frè m pale tou fè l on fwa. Alèz. Ou wè sa Chila gen chans a mizik sa. Gon moun ki te gentan chante mizik, Wadou te gentan chante mizik sa la. Wadou ki chante fè koral avèk Nu Look. Se yon bèl chantez li gen la talè a, li te gentan chante mizik sa. Men kounye a se mèt mizik la ki chante l. E m si ke tout moun ki la yo gentan follow Fredlin. Bon, fè koze sou Fredlin, fè koze sou Fredlin mezanmi. Fredlin, Fredlin e frè m ou ye, depi w se frè atis sa se frè m ou ye, m follow mwen menm, on fwa. Kòrèk. Alèz. Oh, youn nan, youn nan. Ou pa tande sa m di w, Prince? Si yo voye m al dèyè yon nèg pou chante ansanm avè m, je fèmen, m pral pran Maestro Fredlin. M fini. Bon bagay. San dout. San dout brother, m pral pran misye. Ok, Fredlin silvouplè zanmi m, Pwomote tèt ou, di moun yo al swiv ou, kote pou y al swiv ou, kote ou vle y al swiv ou, mizik ou yo kibò y ap jwenn yo, trè enpòtan sou ti platfòm pa m nan, degaje w maestro. Bon bagay frè m. So, mizik mwen yo disponib sou YouTube la ki se Fredlin François. Tout kote nèt n ap jwenn mwen se Fredlin François. Se yon sèl non m itilize, se yon sèl non m gen. M gen yon grenn mizik ki soti la ki rele M anvi fè tatou. E li yon ti jan ap byen pase la. M panse ke si moun yo ede m kontinye fè l mache, l ap rive pi lwen toujou, sa ap fè m plezi, ou konprann. So, M anvi fè tatou a, gen anpil moun ki fè TikTok sou li, e l ap byen pase sou YouTube lan la tou. Se yon bèl mizik, moun ki poko tande l, m panse ke nou ka al tande l. Trè enpòtan. Yeah. E kèt kiyès ki tonbe la? Dave, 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 Dave tonbe. Depi talè a sinyal li ap bay pwoblèm. Li genlè natcom k ap ba l pwoblèm. Non. Talè fòk Fredlin fon ti tan la toujou. Maestro e sèl sa m ka fè pou ou m pa ka fè anyen ankò maestro. One love frè. Se afè pa m ou ye, ou ret la fon ti tan toujou pou mwen. Lakay ou ye Fredlin. Fredlin lakay ou ye ouvè kò w. Nou gen Sabianca. Ok Sabianca. Ou bat kò w twòp. Men ou. Men m pran w. Limen kamera w Sabianca. Hello Sabianca. Ou anfòm bèl fanm? Anfòm. Ou genlè monte avèk reta. Gade, m renmen jan Maggie ap pale a wi, li sou men. Pa di yo di w son mute pitit ki t ap pale m. Avan m l ap pale la, e mwen l ap joure. Epi l sou mute li pa wè sa? Retire w sou mute fanm mòl. M pa wè si m sou mute non, kiyès ki mute mwen? Ou menm ki mute tèt ou. Ou mute tèt ou, lè Fredley t ap chante a, atis la ap chante fò w fè silans. E pou li m t ap chante a wi. Oh epi tou m te pale avè w wi Fredley, m di w konsa m gentan anvi fè tatou, ou pat tande? Men zen. Oh m pa konn tande. Mete non Fredley sou ou. Wap ekri nonm sou ou? Hein? Wap ekri nonm sou ou? DJ Calix zanmim live santi bon live bèl moun live moun serye e konsa e konsa n fèl nou menm ou konprann.